Zam brake, gaz ap tire. Tout moun bloke anndan la. Men nèg yo antre nan finans. Y ap boule ka, y ap mete gaz, zam brake tire. A. E n ap di ak tout delenkan vagabon, vwayou, dè énergumèn, ravèt, moustik, mayengwen. Moun sa yo pa moun yo ye kidnapè sa yo. E se de swadizan de èt imen men se pa moun yo ye. N ap di yo konsa. Jodi a gen yon lòt kapitèn abò. Devèn pou yo se mwen k minis de la jistis la sekirite piblik kounye a la. E m mande yo ret lan wòl yo pou yo fè bak. Oubyen y al lan CNDD al depoze zam ilegal la, oubyen malè rive yo. E se mwen k la, e m gen grenn, e m gen bwenn pou m fè fas kare avè yo. Tout bagay kraze nèt, jan w kapab wè, yo vandalize tout bagay yo. La, se pa ministè de la jistis, tout degaj. Mesye, ou se yon anplwaye? Non, mwen pa anplwaye. Ou se yon anplwaye, se kòman w ap viv sa k pase a? Bon, mwen sa k pase a, mwen menm awò. Bon, li di, li konnen yo sou presyon, li jis di li wè l menm jan avè nou, li pa vle pale, sa se yon pakèt dega k fèt nan ministè jistis jodi a kote yo kraze tout sa k te anndan ministè. Se kamera. Sa ka boule tou. Sa ka boule. Sortira ce soir. Nou rekonèt ke lapolis la gen dwa fè sendika. Jounen jodi a, sitiyasyon an, Dezyèm kesyon toujou sou menm. Renald Petit Frère, e Signal FM, ou di nou arete 3 endividi, Premye Minis, èske se polisye yo ye osinon 3 lòt moun ki t ap ki te pote ranfò avèk yo? Li difisil pou n idantifye yo paske yo pa t gen pyès idantite sou yo. Bonswa tout moun. Efektivman, nou te gen yon CSPN espesyal jodi a, swit a evenman malere ki pase yo, e nou pran rezolisyon sa yo. Un arrêté viendra amender l'article 11 qui interdisait aux fonctionnaires de police le droit de s'associer pour défendre leurs droits. Numéro 2, l'exécutif prendra un arrêté pour organiser le droit d'association ou de syndicat dans la fonction publique. Numéro 3, le CSPN a demandé de revoir les dossiers des policiers révoqués. 4, le CSPN décide de réaliser une radiographie exacte, c'est-à-dire un audit de la PNH vieille bientôt de 50 ans. Alors de 25 ans, pardon, de 25 ans. En juin, la police nationale aura 25 ans. Cet audit sera réalisé par des experts nationaux et internationaux en vue d'identifier les problèmes et apporter les solutions appropriées. Le CSPN déplore les actions jugées terroristes qui tentent à attaquer les fondements mêmes de notre République. Je rappelle que hier, le local de la résidence officielle du Premier ministre a été attaqué. Pour ne pas parler du grand quartier général des Forces armées d'Haïti, ça fait quelques jours. Le ministère des Finances, le ministère de la Justice, le ministère des Affaires sociales ont été aussi attaqués aujourd'hui et des dégâts considérables sont enregistrés. Trois individus sont arrêtés. Ils vont être déférés à la justice pour les faits qui leur ont été reprochés. Je vous remercie. Mèsi, mèsi mesye, mèsi jounalis yo. N ap sinyale Televizyon Nasyonal te an dirèk pou kominikasyon enpòtan sa a ki fèt jodi an swit a dezyèm CSPN nan, yon CSPN espesyal. Premye minis, se te yon plezi. Mèsi. Mèsi bokou. Y a pas de kesyon. Non, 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 y a pas de kesyon. Bon, ok. Mèsi bokou. Mesye Premye Minis, Jean Esca pou Le Nouvelliste, ou di nou pral amande atik 11 arete ki te pran ki entèdi sendika nan pnh la. Èske sa vle di ofisyèlman nou rekonèt ke lapolis la sipoze gen sendika? Cet arrêté sortira ce soir. Nou rekonèt ke lapolis la gen dwa fè sendika. Jounen jodi a, sitiyasyon an. Dezyèm kesyon toujou sou menm. Renald Petit Frère e Signal FM, ou di nou arete 3 endividi Premye Minis, èske se polisye yo ye osinon 3 lòt moun ki t ap ki te pote ranfò a? Li difisil pou n idantifye yo paske yo pa t gen pyès idantite sou yo. Nòmalman, gon gwoup moun k ap soti Etazini pandan wikenn, e yon gwoup òganizasyon sante panamerikèn k ap vini isi, yo enkyè anpil pa rapò avèk kowonaviris. Kisa Leta ayisyen ap fè fas a sitiyasyon sa a? Non, Leta ap travay deja. Nou genyen 2 pòs de depistaj ki enstale. Nou genyen yon otèl ki pou Leta, ki nan Taba, ke nou genyen deja pou resevwa de moun ke n ap mete an karantèn, e genyen de moun tou, si se Ayisyen yo ye, n ap mete yo an karantèn lakay yo, gen dispozisyon deja ke le ministère de la Santé publique deja pran pou kòlmate brèch k ap genyen yo e menm reponn kòrèkteman a kowonaviris la. Mèsi, se t on plezi. Mèsi. Ok. Di yo poze. Ese kamera. Boule l! Epi dife! Boule l! Langyèt manman l dife! Dife! Ese kamera. Ese kamera. Boule l! Epi dife! Boule l! Langyèt manman l dife! Dife! N ap di ak tout delenkan vagabon, vwayou, dèzénègimèn, ravèt, moustik, mayengwen. Moun sa yo pa moun yo ye, kidnapè sa yo. E se de swadizan de èt imen, men se pa moun yo ye. N ap di yo konsa. Jodi a gen yon lòt kapitèn abò. Devèn pou yo, se mwen k minis de la jistis, la sekirite piblik kounye a la. E m mande yo ret lan wòl yo pou yo fè bak. Oubyen y al lan CNDD al depoze zam ilegal la, oubyen malè rive yo. E se mwen k la, e m gen grenn, e m gen bwenn pou m fè fas kare avè yo. Tout bagay kraze nèt, jan w kapab wè, yo vandalize tout bagay yo. La, se pa ministè de la jistis, tout dega sa yo. Men se ou se anplwaye? Non, mwen pa anplwaye. Ou se anplwaye, men se kòman w ap viv sa k pase a? Bon, mwen sa k pase a, m wè limyè a wòp. Bon, li di, li ou konnen yo sou presyon, li jis di li wè l menm jan avè nou, li pa vle pale, sa se yon pakèt dega k fèt nan ministè jistis jodi a kote yo kraze tout sa k te anndan ministè. Zam brake, gaz ap tire. Tout moun bloke anndan la. Men nèg yo antre nan finans. Y ap boule kay, y ap mete gaz, zam brake tire.